Bonswa tout moun, salitasyon a tout moun k ap gade ti videyo sa a. Ebyen, se aktè pa nou an, aktè ke nou renmen anpil la, Roberson Jeune, ke nou konnen sou non Alex nan Le Secret. Mwen fè ti videyo sa a jis yon fason pou m ka motive nou, pou m fè nou konnen ke trè byento mwen gen yon pwojè emisyon ke mwen gen pou m lage sou chanèl mwen, sou chanèl YouTube Roberson Jeune. Se trè fasil, trè senp. Monte sou YouTube, tape Roberson Jeune, epi n ap jwenn chanèl la. Abòne avè l, e fòk nou gade videyo tou pou abòne an ka rete. E pwojè sa pa ka fèt san ou. Pwojè sa pa ka fèt san sipò w. Paske e pou le moman chanèl la poko gen yon nonb dabòne ke mwen bezwen, ke m ta renmen lanse pwojè a. Paske m ta renmen lanse pou pwojè a pou pi piti a 500 oubyen 1000 abòne. M konnen ke nou kapab. M konnen ke nou yon pakèt moun k ap swiv mwen. Men poukisa chanèl la pa ka pran jan pou l ta pran an? Ok? M konte sou nou. M konnen nou kapab. M konnen nou ka voye aktè nou renmen an lwen. Paske m konte sou nou. M konnen nou renmen m. Wi, pou le moman, e m potko, pou m byen di nou, m potko lage de videyo sou chanèl la, m potko fè e byen travay chanèl la, se pat fòt mwen paske m te vrèman okipe. E kounye a, m gon ti tan, m ka jere chanèl la. M pat ka jere chanèl la nan tan pase yo. Kounye a, m ap fè tout posiblite m pou m toujou lage yon bagay sou chanèl la pou nou ka okouran de tout sa k ap pase. Ti emisyon sa m gen m fè a, e n ap aprann anpil de li. N ap konn yon pakèt bagay de li. Se poutèt sa mwen voye nou al abòne. Pataje l, fè moun lakay ou, fè fanmi w, zanmi w abòne a chanèl la. Sa ap vrèman fè m plezi. E m p ap ba w manti, ou p ap regrèt emisyon sa ke m pral fè a. M kòmanse ap travay sou li, e trè byento, trè byento mwen gen pou m lage. Men li p ap ka fèt san ou, m p ap ka fè l san ou. Paske m vrèman bezwen ou, m vrèman anvi w konnen yon seri de bagay k ap pase nan mond sinema. Kit li an Ayiti, m p ap ka fè travay sa san ou. Se pou sa, mwen envite nou pou n al swiv mwen, pou n al abòne a chanèl la. Mwen envite nou abòne, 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 fè fanmi, zanmi nou abòne a chanèl la, paske nou p ap regrèt, n ap jwenn yon bon ti emisyon, n ap jwenn yon bon ti ribrik, n ap jwenn yon pakèt enfòmasyon. Se pou sa ke m ap fè tout efò m pou mwen satisfè nou tout fanatik yo, paske m konnen nou renmen sinema, nou renmen sa k ap fèt yo, nou renmen aktivite sa a. Se poutèt sa m di fòk mwen fè yon bagay pou nou, fòk mwen fè yon bagay ki pou fè nou plezi, ke n ap renmen. Ok, mwen konte sou nou, mwen konte sou nou, pa bliye paj la, non paj la se Roberson Jeune sou YouTube. Al swiv mwen tou sou Instagram, Alex Le Secret. Ok, Facebook se Roberson Jeune. Donk, pa gen anyen ki konplike, al bay atis nou an love la tout kote nou wè atis la mezanmi, paske fòk mwen kòmanse. Toutotan m pa rive yon nonb dabòne ke m wè ki elijib, ki pou m ka lage emisyon an, l ap vrèman difisil pou m lage l a nonb dabòne ke mwen gen la. Ok, e m konte sou nou, m konte sou nou, m konnen nou p ap fè m wont. A la pwochèn. Bonswa tout moun, salitasyon a tout moun k ap gade ti videyo sa a. Ebyen, se aktè pa nou an, aktè ke nou renmen anpil la, Roberson Jeune, ke nou konnen sou non Alex nan Le Secret. Mwen fè ti videyo sa a jis yon fason pou m ka motive nou, pou m fè nou konnen ke trè byento mwen gen yon pwojè emisyon ke mwen gen pou m lage sou chanèl mwen, sou chanèl YouTube Roberson Jeune. Se trè fasil, trè senp. Monte sou YouTube, tape Roberson Jeune, epi n ap jwenn chanèl la. Abòne avè l, e fòk nou gade videyo tou pou abòne an ka rete. E pwojè sa pa ka fèt san ou. Pwojè sa pa ka fèt san sipò w. Paske pou le moman, chanèl la poko gen yon nonb dabòne ke mwen bezwen, ke m ta renmen lanse pwojè a. Paske m ta renmen lanse pwojè a pou pi piti a 500 oubyen 1000 abòne. M konnen ke nou kapab. M konnen ke nou yon pakèt moun k ap swiv mwen. Men poukisa chanèl la pa ka pran jan pou l ta pran an? Ok? M konte sou nou. M konnen nou kapab. M konnen nou ka voye aktè nou renmen an lwen. Paske m konte sou nou. M konnen nou renmen m. Wi, pou le moman, m potko, pou m byen di nou, m potko lage de videyo sou chanèl la. M potko fè e byen travay chanèl la. Se pa t fòt mwen, paske m te vrèman okipe. E kounye a, m gon ti tan, m ka jere chanèl la. M pa t ka jere chanèl la nan tan pase yo. Kounye a, m ap fè tout posiblite m pou m toujou lage yon bagay sou chanèl la pou nou ka okouran de tout sa k ap pase. Ti emisyon sa m gen m fè a, n ap aprann anpil de li. N ap konn yon pakèt bagay de li. Se poutèt sa mwen voye nou al abòne. Pataje l, fè moun lakay ou, fè fanmi w, zanmi w abòne a chanèl la. Sa ap vrèman fè m plezi. E m p ap ba w manti, ou p ap regrèt emisyon sa ke m pral fè a. M kòmanse ap travay sou li, e trè byento, trè byento, mwen gen pou m lage. Men li p ap ka fèt san ou, m p ap ka fè l san ou. Paske m vrèman bezwen w, m vrèman anvi w konnen yon seri de bagay k ap pase nan mond sinema. Kit li an Ayiti, m p ap ka fè travay sa san ou. Se pou sa, mwen envite nou pou n al swiv mwen, pou n al abòne a chanèl la. Mwen envite nou abòne, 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 fè fanmi, zanmi nou abòne a chanèl la, paske nou p ap regrèt, n ap jwenn yon bon ti emisyon, n ap jwenn yon bon ti ribrik, n ap jwenn yon pakèt enfòmasyon. Se pou sa ke m ap fè tout efò m pou mwen satisfè nou tout fanatik yo, paske m konnen nou renmen sinema, nou renmen sa k ap fèt yo, nou renmen aktivite sa a. Se poutèt sa m di fòk mwen fè yon bagay pou nou, fòk mwen fè yon bagay ki pou fè nou plezi, ke n ap renmen. Ok, mwen konte sou nou, mwen konte sou nou, pa bliye paj la, non paj la se Roberson Jeune sou YouTube. Al swiv mwen tou sou Instagram, Alex Le Secret. Ok, Facebook se Roberson Jeune. Donk, pa gen anyen ki konplike, al bay atis nou an love la, tout kote nou wè atis la, mezanmi, paske fòk mwen kòmanse. Toutotan m pa rive yon nonb dabòne ke m wè ki elijib, ki pou m ka lage emisyon an, l ap vrèman difisil pou m lage l a nonb dabòne ke mwen gen la. Ok, e m konte sou nou, m konte sou nou, m konnen nou p ap fè m wont. À la prochaine.